Bonswa a tout moun, a tout fanatik mwen yo, mwen salye nou trè fò e m espere ke nou tout anfòm. Jodi a, byen rapid, nou pral pale de lach Noye e nou pral pale yon bout de, yon bout sèlman. Rès la ap rete, n ap pale l nan lòt videyo. Paske detay la li long, m pa vle videyo a soti tèlman twò long. Si nou renmen travay la, abòne, pataje. Kite yon like pou mwen, yon kòmantè. Nou pati. Pa bliye anndan legliz gen anpil pastè ki toujou ap pale de lach Noye. Men yo pa janm pran tan pou esplike yon seri de fidèl ki pa konn anyen de lach Noye a, pou yo ta esplike fidèl yo kisa ki lach Noye a. Ok. Objektif Bondye te bay Noye pou Noye te konstwi lach sa a, se paske Bondye te gen yon plan pou l te detwi lemond konplètman. Pou yon seri de bagay ke yo t ap fè ki te alokontrè avèk Bondye. Nan sans sa a, lè Bondye te apwouve kè Noye, li te wè Noye se yon moun ki te fidèl ansanm avèk li, se yon moun ki te mache nan yon chemen ki dwat. Ebyen, ki sa Bondye te fè? Li te bay Noye yon misyon pou Noye te preche pèp Izrayèl la diran plis pase 100 tan. Ap preche, fè pèp la konnen ke Bondye gen yon deliz l ap voye k ap vini pa lapli. Men, lè pèp Izrayèl la gade yo wè, plis pase 100 tan pase, lapli a pa janm tonbe, enben, pou yo menm yo kòmanse pase Noye nan betiz, yo di Noye, kot lapli a? Te kwè w te di Bondye gen yon lapli, sa fè plis pase 100 tan w ap preche Noye, ou te di konsa Bondye gen pou l voye yon lapli, kote lapli a ou te di Bondye ap voye a? Humm kote l? Ebyen, yo vin, Noye vin kòmsi yon moun ki t ap bay manti. Sa k fè sa? Paske lapli a fè plis pase 100 tan, deliz la pa janm fèt. Men, gen yon lè ki rive, epi, moun yo, yo pral apwouve ke Noye pa t ap bay manti. Epi Bondye bay Noye objektif pou l vin konstwi lach la. Li di Noye, koupe bon bwa avèk pinche sa yo rele pinche a, se bagay yo konn mete, yo rele manta asfawtika nan lang kote m ye a. Li di Noye, konstwi lach la. Mwen rete kwè lach la fè plis pase 100 tan tou ap konstwi. Epi, lè Noye li menm, li kontinye preche pèp Izrayèl la, ke Bondye ap voye yon deliz, deliz sa ap vin detwi lemond konplètman pou moun yo degaje yo pou yo repanti. A gen tout tan, pandan 100 tan ke Noye ap preche, ke Bondye ap voye yon deliz, ap voye yon deliz, moun yo gen tout tan pou yo repanti tout bagay mal yo t ap fè yo, pou yo sispann fè yo. Ebyen, moun yo pa t wè, yo pa t tande. Yo te kontinye nan sa, e sa k pase ankò, yo, olye pou yo ta repanti, se Noye y ap pase nan betiz. Noye, kot lapli a w te di k ap tonbe a? Ebyen, tan an pase, lapli a pa t tonbe. Ebyen, sa k pase? Bondye bay Noye misyon pou Noye konstwi lach la. Noye fè plis pase 100 tan ap koupe bwa a, l ap degaje l pou l konstwi lach la. Imedyatman lach la konstwi, Bondye di Noye, kite de pòt nan bò yo. Kite yon pòt nan bò yo. Epi antre anndan lach la avèk sèt pè bèt, mal e femèl, avèk manje. Wè sa m di nou, avèk manje, epi antre la. M ap sove ou menm ak tout fanmi w, ki se Noye, madanm ni, pitit li, ak tout bèlfi l. Ak tout bèlfi l. Noye te gen twa pitit. Sen, Kan, Jafe, yo konn di, nan lang pòtigè a, pafwa. E konsa yo konn di l, Sen, ki te Sen, Sen, Kan, Jafe. Kounye a, Noye vrèman vre, apre l fin konstwi lach la, li pran pitit li, madanm ni, Bondye di l antre ladan l avèk sèt pè bèt, pi e enpi. Pa menm koulèv te ladan l tou. Tout bèt sa ap antre avèk Noye, avèk manje. Epi imedyatman, Noye fin antre nan lach la, ak tout bèt yo, ak tout manje pou yo manje diran tan, epi Bondye ouvè pòt syèl la anlè a, lapli a kòmanse. Lapli a kòmanse. Moun ki pa t kwè nan lapli a, epi, men lapli a rive. Moun ki t ap poze Noye kesyon, Noye, kot lapli a ou te di ki gen pou tonbe a, men lapli a, lapli a rive. Epi lapli a fè 40 jou, 40 nwit ap tonbe san kanpe. Apre 40 jou, 40 nwit ap tonbe san kanpe a, tout mòn, tout sa k te gen sou tè a, tout tèt mòn, tout detwi, pa gen youn ki parèt ankò. Tout pase anba dlo. Li rete sèlman Noye. Lach Noye a ki se te, lè yo pale de lach la, se yon batiman li ye. Men yo toujou di lach. Se yon tip de batiman ke Noye te konstwi a. Kounye a, batiman Noye te vin, te genyen, te nan batiman Noye te ye a, kounye a li vin sou dlo, l ap kouri sou dlo, paske kounye a pa gen tè ankò, paske dlo a leve batiman an, li leve lach la. Ebyen, lapli sa a, li tonbe 40 jou, 40 nwit, delij la fèt, li detwi tout sa k te ret sou tè a. Sèlman Noye avèk madanm ni, pitit li epi bèlfi l sèlman ki te rete. Ebyen, mwen p ap jwenn chans pou m kapab fin esplike nou tout detay sa a nèt nan yon sèl videyo sa a. M rete kwè pou videyo a pa tèlman twò twò long, pwochènman, yon pwochènman, mwen gen pou m retounen epi pou m vin ba nou rès videyo a san manke ni yon kras ki pale sèlman de lach Noye. Jodi a mwen ba nou yon pati ladan l, m rete kwè semèn k ap vini n ap gen yon lòt pati, epi m ap fòme nou, m ap enfòme nou, paske chanèl pa m nan di enfòmasyon nesesaryo, ki siyifi ke enfòmasyon m ap ba nou, enfòmasyon nesesè k ap bon pou nou. Si w renmen videyo a, abòne, pataje, voye l bay yon fanmi w, voye l bay yon zanmi w, sipòte travay la, paske san nou menm, chanèl la p ap ka grandi. San nou menm, èske chanèl la ap ka grandi? Non, chanèl la p ap ka grandi. Se nou menm ki pou ede m grandi chanèl la. Mwen rete kwè ke Bondye beni nou. Tout moun ki pa t konn anyen de lach Noye a, nou kòmanse konprann e gen yon lè k ap rive, n ap konnen tout sa k rele lach Noye a nèt, san pwoblèm, san manke ni yon ti moso. N ale, ke Bondye beni nou tout.